Hello guys, jodi a mwen retounen back avèk yon nouvo video pou nou. Video jodi a se kijan mwen fè mori, ok? Mwen gen tout bagay yo rache la, mwen gen piman dous, piman pike, tomat, zonyon, ten a pèsi, epi sa se mori an mwen te, mwen, ekskize, mwen te tranpe l, mwen retire tout sèl, paske nou konnen mori se yon bagay ki vrèman sale. So mwen bouyi li, mwen retire dlo sèl lan ladan. Epi, kounya nou pral kòmanse, ok? Sa se chodyè mwen ki nan dife a. So mwen pral use lwil. Sa se lwil sa mwen use. Men ni, ou ka use nenpòt lwil ou vle. Ok. M pap mete dlo. M mete yon ti lwil ekstra. M pap met dlo. So, si ou menm ou vle fè pa w la dlo, ou gen dwa fè sa. But mwen menm, mwen pap met dlo nan pa m nan. Ok. Epi non plis tou m toujou di nou, paske nou wè magi an la, mwen toujou di nou konsa ke pou moun ki pa manje magi yo, si nou wè mwen met magi, e paske mwen menm mwen toujou met magi nan manje m, but si ou menm ou pa manje magi, jis pa mete l. Ok, nenpòt sa ou wè m ajoute nan manje mwen fè, ou menm ou pa manje l, ou jis pa ajoute l nan manje pa w. Epi m ap tou pran, pwofite le tan pou m di tout moun ki abòne a chanèl mwen yo mèsi. E tout moun ki nouvo sou chanèl mwen yo, pa bliye anvan nou ale, pou nou abòne, pou nou share li, like, epi kite yon kòmantè pou mwen, pou nou di m kijan nou menm nou fè pa nou, èske jan m fè pa nou se konsa nou fè l, oubyen nou fè pa nou an diferan. Ok? So, lwil. Eskize, lwil mwen cho. Kounye a m ap vide mori a. Wè, wè kijan mori a pwòp? Wè, lwil la cho. Lè pou pa boule. Si w pa renmen tomat nan pa w la, ou jis pa mete tomat. But mwen menm, mwen renmen mete tomat, since m pa met dlo. Paske tomat la ap fon ti dlo ladan tou piti. So, ou jis kite yon kòmantè ou di m kijan ou fè pa w la. Paske m konnen mwen menm pa m nan vrèman gou. Vrèman gou. Ok? So, nou ret branche pou nou wè kijan mwen menm mwen fè mori lakay mwen. Ok, guys? Wè? Ok, guys. So, mori a fin fri. Mwen pa fri pa m nan twòp, twòp. Si ou menm ou renmen pou fri l sèk, ou gen dwa fè sa, but m pa renmen sa. So, sa se mori an nou wè. Pou mwen, li fri enough. So, kounye a m pral ajoute bagay yo, ok? Pwavwon an fè l parèt bèl. E sa k fè lè m ap fè manje, m toujou renmen mete plizyè kalite pwavwon paske prezantasyon an parèt vrèman bèl avèk, eskize wi, plizyè koulè pwavwon yo. Kounye a m ap mete tomat. M te rache yon ti piman m mete, kounye a m ap mete yon grenn piman, m se yon moun ki manje piman anpil. Epi kounye a m ap mete sitwon. Nou wè? Sitwon m ap mete. Ji sitwon. Paske se pwason, bagay sa ye, nou pa vle l santi di. Ok, men. Anvan m kòmanse bwase, m ap tou mete tout bagay mwen ladan. Which is yon ti pwav. Ok. Yon ti magi. Ok. That's it. So kounye a nou jis bwase. Wè. Excuse. Nou jis bwase. Mori an jan kole nan chodyè an. Ok, nou wè kijan l bèl. E kòmsi se yon chitay, but e pa chitay, e konsa m toujou fè l pou m manje a bannann. M pa renmen sòs, anpil sòs, so lè m ap fè bagay sa yo, m pa mete sòs ladan yo. E trè byento tou m ap vini avèk yon chitay pou nou. Ok. Men li. Yon ti bagay byen vit, byen fasil. Depi w mete mori w tranpe, ou retire sèl la ladan, ou bouyi l pou make sure ke tout sèl la soti andedan l. Apre sa ou good to go. Sa se rezilta a. Li pa pran anpil tan. So, men non, ti bagay byen fasil. Nou gen dwa fè nan maten, ou dimwens nan aprèmidi a, yon bannann, yon yanm, ou bouyi ti yanm ou, ti yanm jòn ou, bannann ou, epi ou mete sa bò kote l, ou bay mari w, ou bay pitit ou. Men li. Epi m pa sèlman pale pou medam yo non mesye. Mesye k ap gade m yo. M pale pou nou menm tou. Paske m pa fè sa sèlman pou medam yo, m fè l pou nou menm tou lè madanm nou off, lè madanm nou pa al travay, se jou off li, pou nou fè sa yo pou li, pou nou fè bon ti manje sa yo pou li. Nou gen dwa fè sa avèk bannann nan maten, on ti yanm sou kote l, ou dimwens nou fè on ti ze mezanmi, pou n pote bay madanm nou ji zoranj nou sou kabann avèk on bouke flè nan kabari a. Ok So, men rezilta a. So, mèsi dèske nou tout te gade mwen. So, m ap di nou mèsi e kontinye pataje, kontinye share li avèk zanmi nou, avèk fanmi nou, epi like, peze sou ti klòch la pou nenpòt lè m lage yon videyo pou nou te ka wè. Ok, bye bye guys, n ap wè nan pwochèn videyo. Ciao ciao!